Mwen di w byenvini sou YouTube channel mwen. Non pa m se Jean Gregory, men ou kapab jwenn mwen sou channel sa ki se Hey Gregory Channel. So, jodi an mwen vin pale nou de YouTube. Èske Ayisyen kapab fè YouTube? YouTube pa limite a yon peyi oubyen a yon lòt. YouTube just limite w a tèt ou. Èske w gen kran pou fè videyo? Èske w gen kran pou kanpe devan yon kamera pou fè bon videyo ki se bon konteni? Oubyen ou just ap di moun pase pran m, ma pase pran w? Paske anpil fwa Ayisyen fè videyo, men Ayisyen pa fè videyo vrèman ki eksplike de yon istwa ki genyen yon kòmansman, yon fen. Gen moun ki fè l, men yo pa anpil. So, fè videyo sou YouTube, li vin yon bagay ki pli frekan lakay anpil Ayisyen. E majorite Ayisyen yo se sa ki aletranje, majorite se sa k ap viv nan lòt peyi yo. Poukisa? Nou konnen rezon an deja, se paske gen anpil konpayi entènèt ann Ayiti, y ap fè kras avèk entènèt yo. M ap di y ap fè kras paske gen posibilite pou nou te kapab bay elaji sistèm nan bay anpil lòt Ayisyen pou yo kapab eksplore tèt yo, konn kiyès yo ye pi byen, men nou kenbe li, n ap fè bagay ti grangou ansanm avèk li, e m asime sa. Gen Ayisyen ki chwazi fè YouTube. Yo gen paj YouTube, yo fè YouTube, yo pale de yon bagay ki byen detèmine. M bat bravo a yo menm, mwen di yo se byen sa, men gen anpil ladan yo tou k ap mal fè l. So, sa k ap mal fè l yo, kòman pou nou kapab byen fè YouTube channel? E kisa ki genyen nan YouTube channel? Kisa ki genyen nan yon YouTube channel ki nan avantaj yon moun lè w fè l? Li ba w opòtinite, ou kapab fè plis moun konnen w, se ki vle di ke ou vin plis popilè. Yon lòt bagay, li kapab pèmèt ke ou jwenn travay, li pèmèt ke konpayi mande w pou fè tèl piblisite, tèl piblisite pou yo, ki se yon lòt opòtinite ki ouvri. Sitou nan yon peyi tankou Ayiti, si w ap viv Ayiti, kote bagay yo pa fin fasil pou moun jwenn yon debouche. Alò, YouTube ouvri paj sa ba ou, ou pa bezwen marenn avèk parenn, ou just bezwen klike sou bouton record sou kamera w lan, telefòn oubyen yon kamera dijital pwofesyonèl. Epi ou kòmanse upload, ou di men sa m ka fè, men sa m kapab bay. E answit, tankou nou fè sou chanèl sa, nou ede moun grandi, nou pale de kilti, de relijyon, de yon anpil bagay, men ki rete nan domèn ayisyen an, kòman nou fè Ayisyen grandi. Se sa chanèl sa li menm li fè plis. Alò, si w enterese pou konn kòman pou kreye videyo chanèl, pou konn kòman pou mete bon pwodui deyò, rete sou chanèl sa, epi nou menm, o kou de fòmasyon nou, n ap ede w kontinye. Mèsi. N ap swiv nan next videyo ki pral vini an.